Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Mwen pote yon bèl ti videyo pou nou jodi a. Videyo de jodi a, kisa l pral pale? Se de timoun ki gen tèt ouvri. Lè m pale nou de timoun nan, sa vle di timoun de 0 a 6, 7 mwa kontinye, men pa plis. Tankou la timoun piti konsa, ti bebe matènèl ki nan tete. Tankou la, de videyo m ap pale de li an, se videyo de timoun nan gen tèt ouvri. Kijan w ka konnen lè yon timoun gen tèt ouvri? Premyèman, lajounen kòm lannwit, l ap plede kriye san ke l pa gen ni vant fè mal, ni l pa swaf tete, si l poko nan manje, si w fè alètman pou li. Tankou si timoun nan ap plede kriye, lè pou l tete, l ap fè kòlè, fè move san, e w sispèk se pa vant fè mal li gen. Depi w se manman, w ap gentan konprann doulè yon pitit. Men tankou gen doulè w p ap janm konprann vrèman, paske mwen, m te rive nan kad sa. E sa k fè yo ban mwen videyo an, yo ban mwen konsèy lan, m di videyo, epi m pote ti videyo an pou nou. Kisa w ap bezwen pou ka rezoud pwoblèm sa? W ap bezwen yon alkòl. Amen. Sa se alkòl. Ou wè l ekri alkòl. W ap bezwen yon alkòl. W ap bezwen yon ti bone ki yon jan sere timoun nan. Se pa bone ki lach. Si toutfwa w pa gen bone, ou ka pran yon ba. Yon ba ou met nan pye w, wi. Sa vle di si ba poko met nan pye, tankou ba w ap bezwen se pa yon ba tankou ba santi ki nan pye moun ki santi. Oubyen si toutfwa w mete l deja, oubyen w poko mete l, ou ka mete yon ba nèf, oubyen si w, sa depan de jan w trete ba, ou ka pran yon ba ou an jan laji l pou mete. Men m pi konseye nou avèk bone a, paske gen ba k ap sere tèt timoun nan twòp ki ka kite mak, ki ka kite doulè tèt fè mal pou timoun nan. W ap pran alkòl lan, w ap vide l nan men w. Mwen pa gen timoun ki malad kounye a non. W ap vide l nan men w, w ap fwote l, w ap fwote l. Epi w mete l nan fwon timoun nan. Peze fwon timoun nan avè l. Se pa twò fò non, paske se yon bebe. Ou peze fwon timoun nan avè l. Epi w ap pran alkòl sa ankò, ou vide l. Ou vide l, vide l, vide l sou tèt timoun nan. Epi w ap fwote tèt timoun nan. Fè l cho, men si w ap vide alkòl la sou tèt timoun nan, w ap fwote l. Epi lè w fin byen fwote l, epi w mete bone a nan tèt timoun nan. Men, pa benyen timoun nan nan dlo frèt lè w ap fè bagay sa, paske alkòl se yon bagay ki cho. Ou byen fwote l epi w foure bone a nan tèt timoun nan. Ou kite l dòmi ansanm avè l, nan demen si Dye vle, ou retire l. Men lè m di w ka bagay li, ou ka bagay alkòl lan, se pa twò ta pou fè sa non, men leswa pou fè l. Apre sa, w ap fè l chak 3 jou. Jous ou jwenn rezilta. Si w jwenn rezilta depi sou 3 jou, w p ap kontinye l ankò. Si w jwenn li depi nan 2 jou, w p ap kontinye l ankò. Paske w ap gentan konnen si timoun nan jwenn yon solisyon kanmenm. N ap wè nan yon lòt videyo, guys.